trè byen. Mwen espere tout moun trè, trè byen. Donk, non pa m se Vanessa, Vanessa Jean Baptiste. Donk, mwen kontan pou m kapab pote enfòmasyon sa a ke mwen genyen pou jodi a. Anpil moun ap mande m, èske se vre ou kapab fè jiska 6000 dola ameriken nan yon mwa nan TLC? Donk, mwen vin di w si se vre oubyen si se pa vre. Donk, apre sa, mwen pa vle pèdi okazyon an, mwen vle sezi okazyon sa a. M kapab di tout manman ayisyèn yo bòn fèt nan jou sa la, paske jodi a se fèt dè mè. Donk, mwen vle salye kouraj nou, mwen vle salye fòs nou, epi mwen di nou mèsi pou egzanp ke nou menm, nou toujou bay, jou aprè jou. Donk, pou m kapab reponn kesyon sa a ke anpil moun ap fè mwen an, donk, mwen vle fè yon ti rale mennen vini anvan sou sa ki gen a wè avèk TLC. Donk, m kapab wè, jodi a mwen gen mayo TLC. Donk, mwen gen plizyè mayo TLC ki vini jodi a. Donk, jodi a mwen te chwazi mete nwè la. Donk, m ap mete plizyè mayo nan semèn nan ki gen a wè avèk TLC pou m kapab ban nou plis enfòmasyon sou TLC, pou m kapab konprann li plis, epi ou menm tou pou w kapab kòmanse ansanm avèk TLC lakay ou. Donk, TLC siyifi Total Life Changes, se yon konpayi amerikèn ki gen plis pase 20 an, se pa yon bagay ki fèk vini, men pito se yon bagay ki te la deja, men akoz ke kounye a, ansanm avèk COVID-19 la, tout bagay ki fizik pase sou entènèt nan moman. Donk, pèsonèlman, mwen menm, mwen gen kèk jou mwen pa pran lari, m pa pran lari depi fen fevriye. Donk, menm pou m kab fè makèt lakay mwen, donk se sèlman rele, oubyen mande sou yon Rappi oubyen yon Uber Eats, pou kab mande pou yo pote pwodui pou ou. Donk, yo menm y ale fè mache a pou ou, yo pote l lakay ou pou ou. Nenpòt lòt bagay ke moun ta nesesite, donk ou ale nan bank, bank lan ou kapab fè l sou telefòn ou. Donk, tout bagay nèt vini online. Men se sa k fè kounye a la, ou kapab wè anpil atis ayisyen ki antre nan TLC, se paske yo kòmanse konprann mouvman, yo kòmanse konprann ke kounye a la, yon biznis online se pa yon opsyon li ye, lontan se te yon liks, kèk moun ki genyen biznis online, men kounye a se yon nesesite pou ou menm ki ap gade m la pou kapab genyen yon biznis online. Men TLC kisa li fè? Avèk tout pwodui, paske TLC gen yon gam de pwodui. Pa egzanp la mwen genyen ansanm avèk mwen, IA soti an, kote ke lè ou menm ou pran sa, l ap pèmèt ou kapab pèdi 5 liv nan 5 jou. Donk nou gen yon seri de pwodui ki vrèman efikas, ki pèmèt ke ou menm lè ou vann pwodui sa yo, ke ou kapab fè kòb. Donk m kapab reponn kesyon ke ou te poze m nan. Avèk plis pase 45 pwodui ke TLC genyen, nou genyen pwodui pou pèdi pwa, nou genyen pwodui pou pran pwa, nou genyen pwodui pou fè cheve pouse, pou fè zong pouse, si ou menm gen bouton, akne, eksetera. Donk nou genyen pwodui pou, nou genyen Nutra Bouch nou an, pa egzanp, ki se yon miltivitamin. Donk lè ou menm ou pran yon bouchon, li egal ansanm avèk 10 plat salad e anplis li gen 72 lòt nitriyan ladan l. Donk, nou gen yon pakèt pwodui ki vrèman efikas, ki pèmèt e ki fè anpil moun vin ap pale de nou nan moman an. Men sa ki pi enpòtan, ki pi enteresan nan TLC an, se ke lè ou menm ou lanse pwòp biznis pa w nan TLC, ou kapab genyen plis pase 150 lokal ki ouvè nan 150 peyi diferan e ki ap fonksyone an menm tan 24 sou 24. Donk, kijan sa fèt? Se ke TLC, lè ou menm ou lanse pwòp biznis ou ansanm avèk nou, donk, konpayi an li pèmèt pou kapab gen yon website, kote ke ou gen tout pwodui ke mwen sot di w yo la sou website ou an. Donk, chak fwa ke ou menm ou vann yon pwodui sou website ou an, enben konpayi an li menm li peye w. Donk, chak fwa ke ou menm ou vann yon pwodui sou website TLC ou an, enben konpayi an li peye w 20 dola ameriken. Kote ke chak fwa ou menm ou pale avèk yon moun, ou eksplike l de pwodui yo, enben moun sa li enterese, li achte yon pwodui avè w, ou fè 20 dola ameriken. Donk, imajine w kounye a, si ou fè 20 dola ameriken pou yon pwodui ke ou vann, donk nan yon jounen, si ou vann 10 pwodui, enben kisa ki ap pase? Enben w ap fè 200 dola ameriken. Donk, si ou kontinye konsa, imajine w kontinye w ap vann 10 pwodui chak jou, pandan 30 jou ki se yon mwa, enben ou menm w ap fè 6000 dola ameriken. Donk, wi, pou m kapab reponn kesyon nou an, wi, ou kapab fè plis pase 6000 dola ameriken nan yon mwa anndan TLC. E se pa la sèlman sa rete. Donk, TLC pèmèt ou kapab fè lajan 5 fason diferan. Ou kapab fè toule 5 fason sa yo ansanm tou. Donk, jan mwen sot eksplike w lan, premye fason an, se sa ke mwen sot di w lan, ki se vant dirèk. Chak fwa ke ou vann yon pwodui sou website ou an, enben ou menm ou fè 20 dola ameriken. Donk, ou kapab wè Facebook la gaye avèk anpil moun ki ap pale de TLC, enben se paske vrèman TLC gen anpil lajan ladan l nan moman, e li pèmèt ke w kapab fè li lakay ou pandan ke w ap rete ansanm avèk fanmi w, avèk zanmi w, w ap sèlman rekòmande yon bagay ke ou menm ou itilize, yon bagay ke ou menm konnen ki bon. Donk, lè w pale avèk lòt moun, ou eksplike li de pwodui yo, enben ou menm ou fè lajan lakay ou. Donk, dezyèm fason ke mwen kapab fè lajan nan TLC, ke mwen vrèman renmen, donk nan 2 mwa ke mwen gen nan TLC avèk kèlke semèn, donk mwen deja gen plis pase 300 moun nan òganizasyon mwen. Mwen gen moun ki Laoland, mwen gen moun ki Gwadloup, Lafrans, Kanada, Etazini, Sendomeng, Chili, ki nan team mwen an. Donk, mwen, se yon direktris egzekitif mwen, mwen pa t prezante mwen ansanm avèk tit mwen. Donk, mwen se yon direktris egzekitif, se yon tit ki vrèman gran nan konpayi an e ki pèmèt ou kapab jwi dè avantaj tou. So, mwen fè yon pakèt eksplwa nan sèlman 2 mwa ke mwen genyen. E mwen kapab di ou menm ki ap gade m la nan moman an, ke si ou menm ou deside pou kapab pran opòtinite sa, e mwen kapab coach ou, mwen kapab ede w, ou kapab fè, paske mwen gentan pase nan tout chimen an, mwen gentan konn kòman pou mwen kapab jwenn siksè nan biznis la, e mwen kapab coach ou, m eksplike w e ede w pa a pa, ou kapab vini fè menm siksè sa a ke mwen ap fè nan TLC. Men dezyèm fason ou kapab fè kòb nan TLC, se lè ke ou menm ou pale avèk yon lòt moun, ou eksplike l de biznis lan, ou ede l pou kapab lanse pwòp biznis pa l, men TLC li menm li peye w. Donk TLC peye w soti 20 dola ameriken rive jiska 500 dola ameriken, depann de pakè ke moun sa ke ou pale ansanm avè l lan de biznis lan, li menm li deside pou kapab kòmanse biznis pa l lan. Donk sa se dezyèm fason. Donk pandan ke ou menm w ap vann sou website ou, w ap vann pwodui, men ou kapab deside pou kapab vin yon lidè, ou kapab gen team ou, men lè sa a, chak fwa ou pale avèk yon moun, donk ou menm ou fè soti 20 dola ameriken rive jiska 500 dola ameriken, depann de pakè ke moun sa li menm li pran pou l antre nan biznis lan. Twazyèm fason ke ou menm ou kapab fè lajan ansanm avèk nou nan TLC, se lè ke ou menm ou pale avèk yon moun, moun sa li menm li antre, li lanse biznis li tou, ebyen, moun sa li menm li pral vle pou li lanse, pou li ede lòt moun lanse biznis pa yo tou, ebyen, chak fwa ke yon moun ke ou menm ou te pale ansanm avè l, envite yon lòt moun pou moun sa lanse biznis li pou li menm li fè l, ebyen, ou menm ki te envite moun nan, donk ou gen yon pousantaj kòb sou moun sa ke moun ke ou te envite an, li menm li ede lanse lòt biznis sa. Donk, ou kapab fè soti 10% rive jiska 50%, depann de ran ke ou menm ou genyen nan biznis la. Donk, lè ou menm, twazyèm sa, m sot eksplike w twazyèm fason ou kapab fè kòb la. Donk, avèk sa, ou pran premye ran nan biznis la, ou gen binè a ki aktive, ebyen, ou gen yon pousantaj lajan ke ou fè sou chak moun sa yo, ke moun ke ou te mete nan biznis lan, yo te kab lanse biznis yo, ebyen, yo menm yo mete tou. Donk, katriyèm fason ke ou menm ou kapab fè kòb nan biznis lan, se lè ke ou menm ou fin pale ansanm avèk moun sa yo, ebyen, ou kòmanse gen team ou ki ap grandi. Donk, lè team ou grandi, ou kapab pran ran. Jan ke mwen sot di talè, mwen se yon direktris egzekitif. Ebyen, ou kapab pran ran nan biznis lan. Donk, lè ou menm ou se yon direktè nan biznis lan, donk, gon lòt bonis ki ouvè ki rele bonis egwalasyon, kote ke li pèmèt ke ou kapab gen 50% sou tout moun ki nan premye nivo nan biznis ou an, plis ou kapab gen 10% sou tout moun ki nan dezyèm nivo nan biznis ou an, e anplis, ou kapab benefisye 12% nan binè a. Donk, si ou pa konprann egzakteman sa mwen sot di w la, se ke w ap fè plis lajan lè ou menm ou kòmanse pran plis ran. Donk, tout tan w ap pale avèk plis moun, w ap ede yo, paske se ede nou ede lòt moun fè biznis pa yo pou kapab fè lajan lakay yo. Donk, youn nan pi gwo satisfaksyon mwen genyen, se lè yon moun ke mwen te envite nan biznis lan, li lanse pwòp biznis la, fè lajan. Epi li kapab ekri m pou l remèsye m, pou l di, Madam Vanessa, men kounye a m ap fè 500 dola pa semèn, men kounye a m ap fè 1000 dola pa semèn, men kounye a m ap ede fanmi m, m ap ede zanmi m. Donk, sa fè m vrèman santi m byen. Donk, dènye fason ke ou menm kapab fè lajan nan biznis lan, se lè ke ou menm, nan ran sa ou kontinye ap pran, ebyen ou rive nan yon ran ki rele direktè nasyonal, ki se youn nan bagay ke mwen vrèman aspire nan moman la pou m kapab pran. Ebyen, lè ou rive nan ran sa, konpayi an li menm, li peye w, li fè w kado alò, 1500 dola ameriken anplis de tout lòt bagay ke ou menm ou gentan fè, tout lajan ke ou gentan fè nan semèn nan oubyen nan mwa. Donk, konpayi an li menm li fè w kado 1500 dola ameriken chak mwa, si ou menm ou rete aktif nan ran sa ki rele direktè nasyonal la. E anplis, TLC tèlman gen lòt benefis, pa egzanp, nou gen G5 la. G5 la, se chak fwa ke 5 moun nouvo achte sou website ou an, ebyen konpayi an li menm, li fè w kado yon bonis lajan. E anplis, nou gen Club 120 an, lè ou menm ou nan Club 120 ansanm avèk nou, ebyen nou toujou gen lajan ke nou ap fè kado chak mwa. E anplis, nou gen moun ki ap fè dè milyon dola ameriken ki vin ede w pou montre w chemen an. Donk pou mwa jen an la, nou an penpan nan TLC, nan team mwen an alò, nou an penpan paske nou gen Coach Stormy, ki se yon miltimilyonè nan biznis lan, ansanm avèk Coach Anna, ki se coach mwen, ki se mentor mwen, lidè mwen, ke mwen vrèman apresye e renmen. Donk li ap fè kado, Coach Stormy ap fè kado yon machin, yon Mercedes 2020, tou nèf, l ap fè kado. E anplis, nou gen Anna ki ap fè moun ki pran ran direktè egzekitif yo kado 500 dola ameriken cash. E anplis, moun ki pran ran direktè rejyonal yo, li ap fè yo kado 1000 dola ameriken cash. Donk gen anpil, anpil lajan ki ap brase nan moman an la anndan TLC. Donk mwen menm pèsonèlman, mwen konsidere TLC tankou yon benediksyon nan lavi m. Donk mwen pa sispann di Bondye mèsi paske li te mete TLC sou wout mwen. E si ou menm nan moman la tou w ap chache yon bagay pou fè, si ou menm w ap priye, w ap mande Bondye yon opsyon, si ou menm w ap priye, w ap mande Bondye pou montre w yon pòt, pou l ka ba w yon opòtinite, enben mwen vle di w ke TLC se opòtinite sa ke w ap chèche a. Paske avèk TLC, ou kapab rete lakay ou, non sèlman pou kapab fè kòb, men pou kapab kontinye rete ansanm avèk fanmi ou, ansanm avèk zanmi ou, epi pou kapab ap benefisye de tout avantaj ke yon telefòn pèmèt ansanm avèk entènèt pèmèt ke ou menm ou kapab genyen lakay ou. Donk, gen de tip de moun ki toujou gade fòmasyon yo, gen de tip de moun ki toujou tande lè ke mwen ap pale de TLC. Premye tip de moun nan, mwen espere ke ou menm ou pa ladan. Donk, premye tip de moun nan, li gade opòtinite yo, malerezman, li pa janm genyen sa yo rele disèneman pou kapab konprann lè yon bagay kapab ede l ap bon pou li. Donk, moun sa li toujou gade, li wè anpil moun ap fè pwogrè, anpil moun ap fè lajan, men li menm li toujou rete an plas. Malerezman, li pa janm pran opòtinite yo, li pa janm riske, ni tou li pa janm poze kesyon pou kapab konnen plis. Donk, mwen espere ke ou menm ki ap gade m nan moman la, ou pa nan premye tip de moun sa. Men nou gen yon dezyèm kategori de moun, mwen espere ke ou menm, ou nan kategori sa, kote ke moun sa yo, lè yo wè opòtinite yo, yo konprann yo, epi yo pran yo sou plas. M espere ke ou menm, ou konprann kòman TLC pral vini yon benediksyon nan lavi w. Enben, moun sa yo gen sa yo rele yon espri de disèneman. Donk, lè yo wè yon opòtinite, yo wè li, yo renmen riske, men yo pran opòtinite sa yo. Donk, mwen espere ke ou menm ou se tip de moun sa. Epi lè w fin gade videyo sa, ou ka pran nimewo telefòn mwen, ka anlè a, donk ou ka pran li, ou ka ekri m, poze m kesyon, epi pou jodi a la menm, nou ka kòmanse lanse biznis ou an. Donk lè nou fin lanse biznis ou an, li p ap menm pran m 5 minit, m ka mete website ou an sou pye, m ka kòmanse fè lajan ansanm avèk moun nan TLC. Donk si ou gen plis kesyon, donk ou ka mande moun ki voye videyo sa pou ou, pou l ka ba w plis esplikasyon. Ou di ou ka ekri m dirèkteman pou m ka ede w, pou m ka konprann plis de kòman Total Life Changes, li menm li pral chanje lavi w. Pa bliye ke non konpayi an se TLC, ki se Total Life Changes, kote ke nou vini, konpayi an vini, pou li kapab chanje lavi pa w avèk lavi moun ki sou kote w. Non sèlman nan sante w, paske nou gen yon gam de pwodui ki vrèman bon, ki efikas pou sante, e anplis nan pòch ou. So, mèsi anpil pou tan w, paske w te pran tan w pou te kapab tande, pou te kapab konprann opòtinite an. Mwen felisite w deja, paske w deja, m konnen w ap pran desizyon an, pou kapab vin rejwenn nou nan TLC e pou kapab kòmanse chanje lavi w ansanm avèk lavi moun ki sou kote w yo. Mèsi anpil, non pa m se Vanessa Jean Baptiste, à bientôt.